Nou salye chak zanmi entènèt k ap tande nou nan lè sa a. Nou salye ou e nou kontan e nou remèsye ou menm ki deja abòne avèk chanèl lan. E ou menm ki poko ankò fè sa, n ap mande ou pase vizite nou. M panse ou p ap regrèt. E ou menm ki deja fè sa, nou felisite ou. Nou ap prezante ou yon si bèl ansèyman ki baze sou la repantans. Men ki n ap vin pale de yon vrè repantans. Kisa yon vrè repantans ye? Pou ki rezon nou baze ansèyman kisa yon vrè repantans ye? M panse tout moun konnen, depi ou pale de repantans, ou wè vèb la ki se repanti. Men, sepandan, gen anpil moun ki legliz lontan ki pa janm fè yon vrè repantans. Anpil moun al legliz, yo priye, yo bay lajan, yo fè anpil mouvman relijye, nan espwa pou peche yo ka padone, men poutan ki pa janm fè yon vrè repantans. Paske, rezon an, repantans lan, kisa li ye dabò? Yon vrè repantans se yon sensè tristès pou peche w yo, ki pouse moun sa sispann fè sa ki mal, epi pou l tounen vin jwenn Bondye, daprè Ezekyèl 18 vèsè 30. Sa vle di, yon moun ki fè yon vrè repantans, li gen yon tristès pou peche l yo, pou fason l t ap viv ki pa t nan volonte Bondye, ki pa t fè Bondye plezi. Anpil moun legliz plen rabouche ak moun ki pa repanti, paske yo mal konprann kisa repantans lan ye. Repantans, se pa kriye anpil sou peche ou fè yo. Gen anpil moun ki priye Bondye pou sa yo fè, men yo pa janm repanti vre. Ou gen dwa kriye, ap woule sou vant, pran jenou, dlo ap koule sot nan zye w, men yo pa repanti vre. Paske repantans se pa sèlman kriye pou peche a. Repantans se pa sèlman regrèt sa ou fè a. Li ladann tou, men li pa sifi. Paske Jida te regrèt paske l te vann Jezi. Men, li pa t repanti pou otan. Se vre, Jida te regrèt dèske l te vann Jezi Kris, dèske l te trayi Jezi, men Jida pa t repanti pou otan. Sa k fè m di w ke repantans, se pa sèlman kriye pou anpil peche, se pa sèlman regrèt peche an, li ladann tou, men li pa sifi. Repantans, se pa pa manje, pa bwè, pa chatye kò w. Bagay sa yo pa debarase w anba peche w yo. Repantans, se pa sèlman m pa manje tèl vyann, oubyen m pa manje tèl manje, m pa bwè gwòg, oubyen m pa chatre kò m. Bagay sa yo pa debarase w anba peche sèlman, yo konte, men se pa sèlman sa yo. Se vre gen bagay ou pa dwe fè ak kò a, gen bagay ou pa, gen, kò w se tanp pou Sentespri Bondye. Gen bagay ou pa dwe fè, men sa yo pa sifi sèlman. Repantans, se pa sèlman abandone peche a. Men, gen lòt bagay pou fè toujou. Gen moun ki devye vi pou l t ap mennen an. Gen moun ki t ap mennen yon vi. Gen moun ki t ap viv nan yon fason li kite l, vi l t ap mennen an. Se pa paske li vle obeyi Bondye non. Gen moun ki kite yon aksyon li t ap fè. Se pa paske l vle obeyi Bondye non. Men se pou rezon pèsonèl li. Gen dwa nan yon aksyon li t ap fè li resevwa yon chòk, li kite l. Gen moun tou ki t ap mennen yon vi, yon vi banbòch, paske l konnen gen maladi, sida, sifilis, chank, li evite l. Men l pa fè l paske l vle obeyi Bondye. Men kilè ou fè vrè repantans? Vrè repantans lan, se kite peche san ou pa, kite peche san ou pa tounen vin jwenn Bondye, li pa yon vrè repantans. E si m di m kite, m kite peche, epi m pa tounen vin jwenn Bondye, m poko fè yon vrè repantans. Sa vle di, si m di m repanti, enben m dwe tounen vin jwenn Bondye. Paske vrè repantans lan, se kite peche pou tounen vin jwenn Bondye epi pou ka fè volonte li. David te fè prèv yon vrè repantans. Li di nan Sòm 119, vèsè 59, David di ke, Mwen egzamine jan m ap viv la. Mwen chanje pou m ka mache dapre prensip yo. Ebyen, yon kretyen k ap mache avèk Bondye pa dwe manfouben. Li dwe ap veye sou vi espirityèl li chak jou. Sa vle di, jan vi espirityèl ou ye, se konsa, se fason ou Labib mande l lan, se fason Bondye mande l lan, se konsa pou w vi espirityèl ou ye. Jan vi espirityèl ou ye, èske se konsa Labib preskri l pou l ye? David gade vi l, li wè se pa konsa vi l dwe ye. David chanje pou l mache dapre preskripsyon pawòl Bondye. Enben, ou menm k ap tande m, ou bezwen egzamine vi w pou wè èske fason w ap viv lan, èske l fè Bondye plezi. Pastè, evanjelis, doktè, pwofèt, apòt, egzamine vi w pou wè èske w konfòm ak sa Bondye preskri. Dyak, dyakonès, mizisyen, akèy tout manm legliz, egzamine vi w pou wè èske fason w ap viv lan se yon vi kretyen dwe mennen, paske yon kretyen dwe yon egzanplè. E paske repantans se yon chanjman nan tout fason w panse, nan fason w aji, nan fason w pale. Ou dwe chanje ni de konpòtman ni de konduit. Sa vle di, lè yon moun di l repanti, sa vle di, ou dwe wè gen yon transfòmasyon ki fèt. Ou dwe wè gen yon restorasyon ki fèt. Ou dwe jwenn yon chanjman atravè lavi moun sa ki repanti. Ou pa ka di w repanti pou rete menm moun ou te ye a. Daprè 2 Korentyen 5, 17, Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Sa vle di, yon moun ki repanti, li chanje de lide, li chanje de konpòteman, li chanje de tanperaman. Ay, ann fè yon vrè repantans. Fè yon vrè repantans, se kite peche, vin jwenn Bondye. Daprè Travay 3, vèsè 19. E, yon moun ki fè yon vrè repantans, li egzamine l, menm jan David te fè l nan Sòm 119, vèsè 59. W ap wè Bondye di David, li jwenn David yon nonm selon kè l. E, nan Sòm 51, w ap wè kòman David t ap lamante devan Bondye pou l mande Bondye padon pou peche l apre l te fin fè betiz li te fè a. Sa vle di ou menm apre, ou menm k ap tande nou, apre ou fin tande pawòl lan, ebyen ou bezwen al egzamine lavi w pou wè èske lavi w pwòp, èske lavi w konfòm, èske vre fason w ap viv lan, èske fason w konpòte w la, èske fason w pale a, èske aksyon yo, èske konpòtman w w ap mennen yo, èske Bondye pran plezi ladan yo. Sa vle di tout sa w ap fè, ou dwe fè bagay ki fè Bondye plezi. Ou dwe viv nan yon jan ki konfòm ak pawòl lan. Paske Bondye pa rele okenn moun pou l viv nan kondisyon lèd. Men Bondye rele tout moun pou yo viv yon jan ki konfòm ak verite a. Nou te kontan pou nou te prezante w ansèyman sa a. Kisa ki yon vrè repantans? Vrè repantans, repantans sensè a, se lè m kite peche, m sispann fè sa ki mal pou m tounen vin jwenn Bondye, daprè Ezekyèl 18 vèsè 30. Ebyen, ou menm, m panse w ap pran leswen pou tande nou, e w ap pratike, w ap aplike. Bondye beni w. Se te frè w, zanmi w, frè Philistin Ludwig ki t ap prezante w ansèyman sa a. Mwen te kontan pou m te avèk ou. M panse ke w ap kontinye ede nou nan pataje videyo yo. W ap kontinye ede nou nan kòmantè. W ap kontinye abòne paske m panse w ap jwenn anpil bagay pou w kapab edifye nanm ou. Ke Bondye beni w, ke Bondye pran swen w. M renmen w anpil. M konnen w renmen m tou. Bondye renmen w plis pase m. Rete ak lapè Bondye beni w.